Bondye beni w. Alò, m sot pran yon bon ti difikilte pou ke mwen monte live jodi an la, pou yon rezon, pou yon lòt. Men Dieu soit loué, sa fèt kounye a la, paske m sot klike go live pou telefòn nan monte live, pou yon rezon ou yon lòt, m pa t kapab. Nou di Senyè a mèsi. Nou priye ke chak moun, chak zanmi ki prale monte ansanm avèk nou la, yo va ankò yon fwa eksperimante la gras e la miséricorde de Dieu. Mwen te si ke genyen ankò yon lòt meditasyon, yon lòt ansèyman e kèlke lòt enfòmasyon ke m panse ki kapab ede w jodi a la ankò. Nou salye Pastè Guerrier ki monte la a. Nou salye, bon mwen kiyès ankò, m pa wè dezyèm moun nan. Mwen wè Pastè Guerrier, mwen wè Frè Benito, kòman nou ye sèvitè de Dye, Sè Sarah Juin, nou salye w, nou salye tout zanmi ki monte la yo. Nou, alò, nou gen Pastè Guerrier, nou gen lòt Guerrier la tou. Bondye beni nou, sèvitè de Dye. Mèsi pou prezans nou. E kòm m sot di w, nou te gen yon ti difikilte depi 10 è ke nou te dwe monte, men te gen yon ti difikilte kanmenm. Nou salye sè, alò nou wè Chantal Rigaud, sè Chantal Rigaud, Petyonvil. Nou salye w. Ke Bondye beni w ankò yon fwa. Mèsi paske w la a. E chak maten, lè nou gen posibilite pou nou monte, nou toujou mande w yon sèl bagay. Sèvitè John, kòman nou ye? Bondye beni w, frè m. E nou toujou mande w pou w share live lan pou nou, avèk yon moun sitou ou konnen k ap bezwen sa k ap di an. Yon moun sitou ki petèt pa konn kòman pou l grandi nan viktwa e avèk benediksyon ke Bondye ba li deja. Donk se sa ke n ap mande w pou fè pou nou, share li estratejikman. E kòm mwen di w, paske gen moun ke w konnen mwen pa konnen yo, gen moun ke w ap priye pou yo, petèt ki la sou paj ou sou Facebook, ke ou ka ankouraje tande sa k ap di yo, paske yo reyèlman ap, mwen rete si ke y ap beni w e y ap beni yon lòt moun tou. E mèsi avèk tout zanmi ki priye pou nou, e se sa n ap mande w ankò yon fwa jodi an la, pandan ke nou pral monte live, n ap mande w pou priye pou nou, afen ke Senyè a kapab pèmèt ke sa k pral di yo, yo di avèk gras, yo di avèk otorite pou brize tout vwal ki ka vwale entelijans moun. Paske objektif nou vin la, se pou nou jwenn e kèk moun ki te nan bafon e ke Senyè a ka leve yo, kèk moun ke lespri yo ka louvri sou la parole de Dieu. Paske yon pakèt bagay n ap priye pou yo, tandi ke nou genyen yo deja. Dieu deja beni w deja. E pwoblèm nan se yon kesyon de fwa. Dezyèmman, se yon kesyon de entelijans. Kòman ou eksperimante sa Bondye ba ou deja? Olye ke y ap fè nou fè kòve, al nan jèn, al nan vèy de nwi, plede priye pou yon seri de bagay ke nou genyen deja. Donk kounye a la, lè nou vini bò isi an la, se jis nou vin aprann kòman pou nou eksperimante sa nou gen anndan nou. M ap genyen pou m vini, pou m retounen avèk lòt sistèm ke m genyen an, paske m gen posibilite ladann pou ke nou ka pase videyo, ba ou kèlke ilistrasyon, kote ke gen de bagay ke lè n ap di w yo, ou kapab viv yo. Nou ap ansenye yon levanjil ki pratik. Nou kwè ke si n ap di w ke Bondye konn geri moun, fòk ou ka wè gerizon an. Nou kwè si n ap di w ke Bondye konn delivre moun, fòk ou ka wè delivrans lan. E sa n ap di w se bagay ke nou ansenye, ki pratike. Nou te nan yon ministè Rue Chama, Boston, e nou wè eksperyans sa yo n ap di w yo la. Nou wè bagay sa yo ke n ap di w yo la. E vini kote nou ye, ale an Ayiti, menm bagay la. Vini bò isi an, menm bagay la. Poukisa? Paske se de bagay ki disponib dans la parole deja. E la grâce de Dieu disponib deja, la délivrance de Dieu disponib deja, la victoire de Dieu disponib deja. Donk pwoblèm nan se pa, se kòman ou kapab e ki entelijans ke w sipoze genyen. Brother Nosa, God bless you, man of God. And I don't know if you have anybody around you that can translate for you. Otherwise, just you can let me know and I can do it in both languages. Ok, genyen de bagay ke Dye gentan ban nou l deja. Nou genyen yo deja. E mèsi avèk tout zanmi ki la yo, sèvitè John, Bondye beni w. Ok, let me see. God bless you, man of God. God bless you. Do you have anybody around you that can translate, or should I go in both languages? Anyway, let me do that. That's fine. There's a lot of things that God already given unto us, but unfortunately, the lack of knowledge, the lack of understanding of the Word of God, that's why we cannot really experience what we're supposed to experience in God. E gen de bagay ke Bondye gentan ban nou deja, men mank de konesans nou, mank de Ah, that's fine, man of God. That's fine. We can do it. As a matter of fact, I need to do it in both languages, but it's just my community is more of, as you know, it's more of Haitian one, which I choose. That's fine. We can do it in both languages. Wi, byeneme, kòm nou di deja ke shalom avèk tout zanmi Miracle de Dieu, sa fè lontan, hein. Nou salye w. As I was saying, there's a lot of things that we already receive from the Holy Spirit. What we need to know, we need to know how to experience them, how to grow in the grace that we already receive from God. That's what Peter said. We have to grow. We have to, yes, grow in the grace. Gon pakèt bagay ke nou resevwa deja du Seigneur. Sa nou bezwen, se konnen kòman pou nou grandi ladan yo. Se sa nan Pyè, apot Pyè di konsa, nou dwe grandi dans la grâce. Ok, nou salye tout zanmi nan moman sa a. Nou salye nou chak e ki monte la. God bless each and every one of you. We gonna have a good time in the word. Nou pral gen yon bon tan. Nou salye tout moun la. Bondye beni chak grenn moun. Nou pral gen yon tan ki beni nan pawòl la. The title, man of God, is How Can You Grow or How Can You Maximize the Blessing and the Victory that God already given? Okay, God already gave us. How can you maximize it? How can you grow in the blessing? How can you grow in the benediction? How can you grow in the victory that God already provided for us? Kòman ou ka grandi nan viktwa? Kòman ou ka grandi nan benediksyon ke Bondye deja ban nou? Poukisa m pran de mo sa yo? Kèlkeswa sa Bondye ba ou an tèm de gras, an tèm de abilite espirityèl, e an tèm de kapasite fizik ou materyèl, lajan, e pou, kòman m te ka di sa, ran sosyal, eksetera. De tout bagay sa yo fè pati de benediksyon. Viktwa, se lè li delivre nou de pwisans, ke li deja delivre nou deja de pwisans ènmi an, men se lè li ban nou, kòman m te ka di sa, posibilite pou nou triyonfe chak jou. Donk sa yo, se de bagay ke Bondye bay kretyen. Li ba l, premyèman, benediksyon, epi dezyèmman, li ba l viktwa. Tout sa w wè, levanjil ou wè k ap preche a, yo chita anndan toulè de bagay sa yo. Pou nou gen viktwa, pou nou kanpe kont wayòm dyab la, pou l pa ka fè nou sa l vle, li chita nan viktwa. Lè Bondye leve yon moun ki te atè, l leve w anlè, li chita nan benediksyon. Lè Bondye ba w yon kay, li chita nan benediksyon. Lè Bondye ba w yon madanm, yon pitit, li chita nan benediksyon. Lè Bondye ba w, Bondye ba w lajan, li chita nan benediksyon. Lè Bondye ba w yon ministè k ap floresan, li chita nan benediksyon. Donk, lè Bondye kraze dan ènmi an, li ba w kote pou w pase, Lè Bondye itilize w pou kraze dan ènmi an, bon, mete l konsa pito, bò kote w a, se li chita nan viktwa. What I'm saying, whatever you receive, you know, from the perspective of material, less spiritual empowerment that you receive, either it's a gift of the Spirit, it's a grace from the Holy Spirit, it's an elevation, or whatever it is, this is a part of the blessing that God has provided to the church. But when God give you a triumph over your enemies, when I say the enemies, it's not the person next to you, but it's the demons. This is part of your victory. Two things that God has given to the church. Two things that God has provided to the church. First, blessing. Second, the victory. It's already done. It's already paid off. Gen de bagay ke Bondye bay ak legliz la. Premyèman, li bay legliz la benediksyon. Dezyèmman, li bay legliz la viktwa. Sa yo, li gentan fè yo deja a la kwa. You need to understand what it means to be blessed. You need to understand what it means to be victorious. Ou bezwen konprann sa sa vle di pou se yon moun ki beni. Ou bezwen moun konprann pou sa sa vle di pou se yon moun ki gen viktwa. What you can do, go to the, especially for those who speak English, they will not be able to get the whole thing. Pou moun sa pale anglè, yo ka pa ka sezi l. But if si w enterese, ou bezwen konprann, ale nan videyo nou te fè avan yo, w ap rann kont nou eksplike, pa vrèman an pwofondè, men nou eksplike un peu kisa sa vle di benediksyon. Ou konprann un peu nou eksplike nou kisa sa vle di viktwa. Okay, these are the things that I think we need to understand in order for you to grow in the grace of God, in order for you to be what God calls you to be. You need to understand those things, people of God. It is imperative that you understand those things. The reason why, you know, people are going here and there after blessings, after miracles, they need to be prayed for, to receive miracles, to receive you know, prophetic words, etc., because they don't understand that they are already blessed. They don't understand that they have the victory that they needed already. It's just a matter of faith how to step, should I say, into that victory. Rezon fè moun isi lòt bò pral chèche mirak, ap chèche delivrans, bezwen moun pwofetize sou yo, etc. Se paske yo pa vrèman konnen si yo resevwa majorite bagay ke y ap chèche yo. Yo pa vrèman sezi dimansyon ke Bib lan deja ansenye de yo. Gen bagay ke w ap mande Bondye, w genyen l deja. E m panse se sa k fè ke nou vin la pou nou ede w sispann fè kòve. Sispann fè kòve. E lè w aji konsa, ou pa aji dan lafwa tou, fò m di w sa. Lè w pa reyèlman konnen kisa Senyè a deja ba ou, ou pa aji dan lafwa. Paske Bib la di ke la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. When you keep on asking God things that God already provided to you, you're not acting in faith. You're not walking in faith. And you're not acting upon the word. You do not really understand the word of God. And I'm not pretend. I don't have any, how can I say that, pretension that, for example, I know it all. You know, I can tell you everything that you need to know. I'm not like that. Paske it's not true. Alò, m pa pretann ke m konn tout bagay, kòmsi m ta di w, you know, I got it, and kèlkeswa sa w pral tande la, di w se verite a sa, pa gen lòt bagay ankò apre sa. Non, m pa gen pretansyon sa, e m p ap janm gen, byenneme. Tout sa ke m ta renmen ke ou sezi nan moman sa, se ke le Seigneur genyen pou ou yon gras, li gen pou ou yon benediksyon ke mwen panse jodi a ankò ke w ap bezwen koute. Pandan sa, byenneme, si w ap kwè de tanzantan m fè yon ti vire tèt mwen, mwen dezole pou sa, paske se de bagay ki pa twò, ke nou pa t sipoze fè nan prensip, espesyalman kominikasyon, lè w nan televizyon, e moun ap gade w, pa dwe tout tan ap vire tèt ou. Men m panse sa, ke sa pa vrèman deranje w tou nan sans. Ankò yon fwa, byeneme, share, kontinye share li pou nou, e nou di mèsi avèk tout zanmi ki fè sa pou nou deja. E nou di shalom avèk tout zanmi ki la yo, shalom avèk tout frè nou, tout sè nou ki monte la. Mèsi pou tan w, mèsi pou moman sa. Sa m ap mande w se silvouplè priye pou nou. Pandan ke nou pral eseye kominike ansanm avèk ou dans la parole de Dieu, m bezwen priyè w yo pou Bondye kapab enspire m, pou Bondye kapab fè m di egzakteman sa w bezwen tande a, pou Bondye kapab pèmèt ke mwen rantre nan detay ke w ap bezwen akòz de kesyon ke w ap poze. Ok, kòm mwen di w deja, m depann de ou kounye a la. M depann de Sentespri dabò, men m depann de ou tou pou m kapab di sa m sipoze di a avèk, e nan nivo l sipoze ye a. M pa vin la kòm yon matadò sipèb ki gen tout lapriyè ki egziste, ki gen tout onksyon ki egziste. Men mwen konnen ke m vin la avèk yon mesaj pou yon moun. I'm not here like someone who has it, you know, who got it all. But I'm here with a message for someone. I know that God has given me a revelation for someone in order for you to grow in your ministry, in order for you to grow in your spiritual life, in order for you to be what God has called you to be. I think what you're going to hear today will help you. M rete si ke sa k pral di jodi a la, l ap ede w pou w kapab moun ke w sipoze ye a, pou w rantre nan dimansyon ke w sipoze rantre nan ministè w la. Donk, jodi a ankò, zanmi m, m ap mande w pou w ede mwen nan moman sa a, ede mwen, e ke nan moman ke nou pral priye ansanm, nou priye ke Senyè a kapab fè w gras, e tout zanmi ki monte la yo, Bondye beni w, ke Senyè a fè nou chak favè ke nou bezwen, afen ke sa ke li vle anvayi kè nou avè l lan, li kapab fè l jodi a. Donk, zanmi m, nou prale rantre dirèkteman nan pawòl la. Ankò yon fwa, m pral priye pou ou. M pral priye ansanm avèk ou. E pou n te ka mande Senyè a pou l te ka pale avèk nou pli klè. Pou n ka mande Senyè a pou l fè n plis gras. E pandan sa, ede m fè yon koukouwouj pou pataje l ak yon moun ki bezwen l. Silteplè. Menm si w ta pataje l avèk yon grenn moun, men se yon moun ki pral pran sa k ap di an la, k pral fè yon bagay avè l, m satisfè. Ok? M satisfè. E sèvitè Beaubrun, Bondye beni w tou, zanmi m. Nou pral priye ansanm. Senyè, men nou vin kote w ankò avèk sèvitè w yo, sèvant ou yo, pitit gason w yo, pitit fi w yo. Ou konn lavi yo, ou konn nanm yo, ou konn kè yo, ou konn kisa yo bezwen jodi an la pou kapab pèmèt ke ministè yo rantre nan yon lòt dimansyon. Mwen vin kote w la a, se kouvri par le sang de Jésus ki rann nou kapab, ki rann nou diy pou nou resevwa de ou benediksyon ke w deja ban nou deja. Senyè, nou vin di w mèsi pou viktwa ke w deja ban nou deja. Paske akoz de jistifikasyon ou rann nou jis. Pa gen anyen nou fè, nan nati nou pa gen anyen k bon. Nan nati imèn nou. Men, lòm espirityèl sa ke w met anndan nou an, ou vin pèmèt ke se sou li n ap evolye avè w, nan relasyon nou avè w. Ou rejenere l, ou fè l tounen tanp ou. E akoz de sa, nou jwenn mizerikòd. Senyè, aprann nou pou nou viv dans l'homme intérieur ke w met anndan nou an. Paske anndan nou gen de moun. Anndan m gen Ricardo, ki se lachè a. Men anndan m genyen frè Ricardo ki se pitit Bondye a. Nan Jan premye vèsè 12, li di, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. Lespri mwen, daprè 1 Korentyen 6, vèsè 17, fè yon sèl avè w. Mwen rejenere dan lespri. Mwen transfòme. M pa menm moun sa ke m te ye yè la ankò. 2 Korentyen 5, 17 eksplike l. E si Senyè, se pou, se menm bagay la pou chak frè m, chak sè m ki la, ki rejenere. Chak frè m, chak sè m ke ou fè gras pou l vin pitit ou. Senyè, a la kwa, gen yon pakèt bagay ki pase. Ou pran peche nou yo, ou fè n tounen moun ki jis. Ou pran basès nou yo, ou fè n tounen pitit ou. Ou pran maladi nou yo, ou fè nou tounen ajan de gerizon. Ou pran blam nou yo, ou fè nou tounen ajan degzòtasyon. Senyè, nou di w mèsi pou echanj sa ke w fè a la kwa. Ou pran lanmò, ou ban n lavi. Ou fè tèt ou vini peche pou ka restore mwen menm ki t ap viv nan peche. Restore frè m, sè m yo la ki t ap viv nan peche. E mwen di w mèsi paske se ou sèlman ki te ka fè sa. Papa, gen de bagay ke w ap pouse pou nou di, bon, chè Senyè Dye, e gen dòt sèvitè de Dye k ap di menm bagay yo. Men pèp la pa vrèman konprann nou, Senyè. Poukisa? Paske pèp la plis kwè nan ti delivrans li, nan diri ak pwa, nan rezidans li, nan balon machin, balon bèl kay. Men an reyalite, Senyè Dye, esans levanjil la, yo poko sezi l. Pè, ban nou yon langaj kote ke gon moun ki va koute l jodi an la, epi lè l fini, langaj sa va kontinye ret nan lespri l, boulvèse l jiskaske l pran desizyon. M priye w ke w kapab fè nou gras o non de Jezi. Amen. Ebyen, ankò yon fwa, mèsi, mèsi, mèsi. Bondye beni nou chak. Bondye beni nou. Nou prale rantre nan pawòl la yon fason danble. Nou salye tout lòt zanmi ki la yo. Thank you for your presence one more time. We're gonna go directly in the Word of God. We're gonna read the Word. So we can start with the teaching. What we're gonna see today is how you can grow in the blessing and the victory that God already provided. Sa nou pral wè jodi an la, se kòman ou ka grandi, e kòman nan viktwa e benediksyon ke Bondye ba ou deja. Kòman ou ka grandi ladan l. Donk se sa ke nou pral wè ansanm avèk ou. Nou priye ke Senyè a fè chak nan mitan gras, e mèsi pou tout e share sa yo ki deja fèt. E nou di Senyè a mèsi pou ou. Nou priye ke moman sa k pral pase a va yon moman ki reyèlman beni pou lavi yon moun. Nou pral li ansanm la parole de Dieu, zanmi m. Tèks ke nou pral li, tèks de baz ke nou genyen jodi a la, se nan Luc chapitre 10, le verset 38. Luke chapter 10, verse 38. Luc chapitre 10, le verset 38. Nou salye frè William, mèsi paske nou la. Nou pral li, nou pral li, n ap mande yon moun mete pou nou Luc. N ap mande yon moun mete l pou nou, silvouplè. Luc chapitre 10, verset 38. Alors, c'est Luc chapitre 10, verset 38 à 42. Je m'excuse. Luc 10, verset 38, 42. Et I'm gonna be reading for you. Luc 10, verset 38 à 42. Si toutfwa, yon moun, ok, mèsi frè John. Nou pral li pou Luc chapitre 10, verset 38 à 42. Mèsi. Wi, wi. Luc 10, 38, 42. Luc 10, 38, 42. Luc 10, 38, 42. Mèsi anpil. Ok. Alò, istwa sa a, e ki ap pase nan Lik 10, vèsè 38 a 42 an, e li, se yon istwa ki vrèman koni. Sa m ap fè, m ap li l an fransè, epi apre sa, m a jis eksplike l pou moun sa. Ok, what I'm gonna be doing for the, brother, for those of you probably who speak only English, I'm gonna read it in French, but I'll explain it in English. Ok. Li di konsa, comme Jésus étant en chemin avec ses disciples, il entra dans un village. Verset 38, il entra dans un village, et une femme nommée Marthe le reçut dans sa maison. Elle avait une sœur nommée Marie qui, s'étant assise aux pieds du Seigneur, écoutait sa parole. Marthe, occupée à divers soins domestiques, survint et dit, Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour te servir, oubyen pour servir? Dis-lui donc de m'aider. Verset 41. Le Seigneur lui répondit, Marthe, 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 tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Verset 42. Une seule chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera point ôtée. Alò, byenneme, kontèks tèks sa a, se kote ke Jezi te chwazi 70 lòt disip. Alò, nan tèks sa sèlman montre ke ta sanble ke e pa sèlman 70 disip Jezi te pran avan l pran 12 yo oubyen 500, eksetera. Men ta sanble ke genlè te gen prè de 82 la, paske disip li yo te fè pati de moun sa yo. Ok. Men Jezi, Bib lan di ke Jezi rantre nan yon vil. E nan vil sa a, te genyen, alò gen kèlke lòt vèsyon ki montre ki kote, se Betani, men n ap rete nan kontèks sa a. Jezi rantre nan vil la. Bondye beni w tou, sè Suze. Jezi rantre nan vil la, epi vwala ke te gen yon fanm nan vil la ki rele Mat, epi ki resevwa Jezi lakay li. Men, nan ka la, te gen de sè. Lè w pral gade nan Jan chapitre 12, li montre ke Mat sa a e Mari sa a, genlè se te sè Laza. Sètadi ke te gen yon amitye antre Jezi avèk moun sa yo. Ok? The Bible teaches us that Jesus, after commanding the disciples to go and preach the gospel, and they came back and telling Jesus, give Jesus report about how the Holy Spirit used them to cast out devils, to heal the sick, etc. Jesus told them, you remember what Jesus said, don't be too happy, guys, because the demons were submitted before you in my name. But be happy because your names are written in the book of life. And the Bible says after this, Jesus went to a village where there is two friends, Martha and Mary, who have received him. But the Bible says that Martha was more in the kitchen, cooking, do all kinds of things because when you have a guest, you need to do those things to prove the guest that you are very respectful. It was in the culture back then. Alò, Marthe, Marie, te la nan kay la, men Mari, Mat t ap fè tout koze nan kwizin nan. Paske nan tan sa a, pou te ka montre yon moun ke w respekte envite w yo, sa Mari t ap fè, sa Mat t ap fè a, se li l te sipoze fè. Men sa k pase nan tèks sa la, ta sanble ke Mari, olye l fè menm bagay avèk Mat, men Mari pa fè menm bagay avèk Mat, Mari chita nan pye Mèt lan. O pwen ke Mat vini, li vin egzòte Jezi. Li vin reprann Jezi pou l di, men, mwen menm m ap fè efò pou met manje nan vant ou. Men, poukisa w kite sè m nan chita nan pye w? Poukisa w kite paresez nan chita nan pye w? Poukisa? Fè l vin ede m. Men Jezi di, gade, Mat, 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 ou enkyete w de tout bagay, pa vre? Men Mari, li chwazi la bòn pa ke pèsòn moun pa ka retire l nan men l. Sa k ap di la pwofon, zanmi m. Li pwofon, pwofon. Se youn nan mesaj ke m santi se youn nan pli gran benediksyon ke Bondye ban mwen, se revele m mesaj sa, revele m verite k ap kache, ki nan tèks sa. Ok, and as I was saying, when Jesus came to the house, it was a custom that you need to do these things. I'm gonna explain that in Creole too. The custom back then, when someone comes in your house, the first thing that you're supposed to do for that person is to offer water. Water to wash your hands, wash your feet, wash your legs, because of the it was a very dry place, you know, how can I say that, the Asia, back then until now, there's a lot of desert over there, and the sun was not on people's favor. Wherever they're traveling very far, when they come to your house, the first thing you gotta do is to offer them water. Second, towel, so they can, after washing their hands, the head, and the feet, them to, you know, dry themselves up, out. And third, you were supposed to offer them oil. The first thing you gotta do is to give them water, towel, and third, oil. And the fourth things that you were supposed to do was the culture. You were supposed to invite these people, you know, to the table. Mary and Martha, she knew that thing. She knew that she was supposed to do that. But Mary, she was at the feet of Jesus. Two different reaction. Donk, sa m ap eksplike la an anglè, m di ke lè w te rive lakay yon moun nan tan sa, m pral avè w kòman ou ka grandi nan benediksyon e nan viktwa. W pral wè kote m pral avè w la. Lè yon moun te rive lakay ou, premye bagay ou te sipoze fè, byeneme, ou te sipoze ofri moun nan dlo. Nan tan Jezi, nan tan moun t ap viv, e moun te konn rantre nan kay moun, al lakay moun, zanmi al lakay zanmi nan tan Jezi, ou te sipoze ofri moun dlo akoz de zòn nan, akoz de pousyè, paske se, kòm ou konnen jiska prezan nan Mwayen Oryan, se toujou konsa l ye, yon pakèt pousyè, eksetera. Lè w rantre kay yon moun, ou te sipoze premyèman ba l dlo, dezyèmman, ou ba l sèvyèt, twazyèmman, ou ba l lwil pou l pase sou li. Se de lwil ki te santi bon pou l pase sou li. Epi katriyèm bagay ke w te dwe fè, ou te dwe envite yon moun pou l vin a tab. Panse se yon ansèyman ke m fè la deja, men sa k pral di la jodi a, mwen te si ke li pral nouvo. Paske malgre kontèks istorik yo, jewografik yo, kiltirèl yo, lengwistik yo kapab menm jan, men revelasyon Bondye toujou dinamik. Lè l rantre, se si ke yo te fè tout bagay sa. Men dènye pati ke y ap fè la, dènye pati la, se la ke nou jwenn nan, se kote ke Mat li menm ap prepare manje, paske l te sipoze fè sa. Se te yon manyè pou montre respè w avèk moun sa a ki vin, ki rantre nan kay ou a. Espesyalman lè w gen yon dignitè ki rantre lakay ou, ou te sipoze ba l manje pou l manje, ou te sipoze ba l dlo, ou te sipoze ba l sèvyèt, eksetera. Vwala poukwa, m pa konn si w raple w ke nan menm Lik sa, nan Lik chapit 11, si m pa twonpe m, ou al pran kont ke Jezi rantre kay Simon, e fanm sa k t ap kriye, epi fanm nan, avèk dlo zye li lave pye Jezi a, w ap wè Jezi te egzòte Simon, li di, m rantre la a, ou pa ban m dlo pou m lave men m. Men fi an sa avèk dlo zye l. Ou pa siye, ou pa ban m sèvyèt, men fi an li fè l avèk cheve l, paske se te yon koutim. Ok, m pa konn si w ap swiv mwen la. Donk, m espere ke nou tout la toujou, m on ti jan slow, men ou pral reveye talè. Ok. Premye bagay ki te dwe fèt, byeneme, lè yon moun rantre lakay ou, fò w te fè kat bagay sa yo. Ou te dwe ba l dlo, ou te dwe ba l sèvyèt, ou te dwe ba li lwil, epi ou te dwe envite l a tab pou manje. Kat bagay sa w te sipoze fè. Men, tèks sa a, lè l te ekri, ni mwen ni ou, nou pa t la. Jodi a la nou pa gen Jezi ki rantre lakay nou pou nou ba l dlo, pou nou ba l sèvyèt, pou nou ba l lwil, epi pou nou ba l, pou nou envite l manje. Men nan tèks sa egzakteman, kisa sa te vle di? Poukisa Jezi pa di anyen avèk Mari? Men moun ke Jezi, bonjou sè Margaret, poukisa li pa di anyen avèk Mari, men moun ke Jezi reprann nan se Mat? If that was a custom and you were supposed to receive people that way to prove that you are respectful person, that you are very hospitable. If this was the culture back then, why Jesus did not rebuke Mary, but Jesus rebuked Martha? When Martha was right, in a sense, she was right. If someone was supposed to be rebuked, it would have been Mary, because Mary, the way that she was acting, she was not hospitable. You were supposed to receive someone to cook for the person. That was the culture. But and if you look at the text, you're going to realize that Jesus rebuked Martha, not Mary. Se te konsa l te ye, men w ap gade moun ke Jezi reprann nan, egzòte an sevèman an, se pa Mari. E an reyalite, lè w ap gade, Mat te gen rezon, paske tout, Jezi pa t poukont li, byeneme. Jezi te gen plizyè lòt disip avè l. Sa vle di ke Mat te oblije prepare yon babako manje. E se sèlman sèl te gen, sèl moun li te gen nan kay la pou ede l, se te Mari. Men, Mari rive nan yon nivo kòmsi Mari wè yon bagay ke Mat pa t wè. Tandi ke disip yo grangou, paske lè ou te konn ap kouri, e pa jodi an la, pa egzanp, ou menm ki Ozetazini, nenpòt kote ou pase ou jwenn yon ti store, oubyen ou menm ki an Ayiti, nenpòt kote ou pase ou jwenn yon machann fritay, oubyen yon machann sesi, yon machann sela. Non, nan tan sa pa t gen bagay konsa. Nan tan sa, moun te konn vwayaje de trè lwen. Sa vle di ke gen vwayaj ou konn ap fè, manje w fini nan wout. Dlo w fini nan wout. Solèy la frape w. Donk, Mat te gen rezon pou l te kouri al fè manje pou yo. Men tandi ke Jezi, e kòmsi Jezi ta yon ti jan, ta yon ti jan egzajere. Yo te gen rezon, Jezi. Menm si ou, Jezi, ou pa ta bezwen manje a, men lòt disip yo bezwen l. Men byeneme, sa k pase, ta sanble ke gon bagay nan tèks lan la ke mwen menm avè w, Senyè a bezwen ansenye nou jodi a. Pwoblèm ki pase an, se ke Mat te gen tan pou Jezi. Mat te gen tan pou l prepare manje pou Jezi. Men Mat pa t gen tan pou l te koute egzakteman sa Jezi te vin di l nan kay la. Mat, nan lespri l, li te vin nan kay la paske l konprann ke mèt li, se zanmi l ki vin vizite l. Dayè, se zanmi frè l ki renmen frè l anpil ki vin vizite l. E li vin nan kay la, bon, se nòmal, se koutim li, se tradisyon l, se konsa l leve, fòk li montre moun nan ke li care, oubyen li genyen respè, ke li montre moun nan ke li konpasyone, li, kòm te ka di sa, li atansyone. Donk, fò l te kouri al fè manje pou li, men an reyalite, lè Jezi te rantre nan kay la, e pa dèyè manje l te vini, men l te vin pou l te kapab di yon bagay ke l te deja resevwa pou yo. Oubyen l te deja pote pou yo de preferans, paske se li ki Dye a. Ebyen, kisa tèks sa ansenye nou la, byeneme? Tèks sa ansenye nou yon leson vrèman pwofon. Tèks sa ansenye nou ke genyen nan mitan legliz la, nan wayòm Bondye a, de tip de moun. Gen yon tip de moun ki anndan, alò, n ap pale de, gen plizyè, wi, men tèks sa, m pran de tip sèlman. Ok? Men gen plizyè imaj nan tèks sa la. Ok? Men de imaj ki plis enpòtan ke m ap chita sou yo a, se de sa yo. Genyen yon mat ka reprezante moun sa yo k anndan legliz la, ki pa enterese ak sa Bondye gen pou l di, men ki enterese ak sa yo ka fè pou Bondye. Sa vle di ke se de moun ki gen tan pou Dye. Yo gen tan pou yo nan koral, yo gen tan pou yo fè misyon, yo gen tan pou yo bale legliz la, yo gen tan pou yo fè kwakseswa legliz la. Kèlkeswa sa pastè a bezwen, kèlkeswa sa legliz la bezwen, se kèlkeswa sa lajan yo bezwen, oubyen kwakseswa li ye, gen yo la pou yo provide, pou, gade, paske pa bliye mwen di w te gen anpil moun ki ta, Jezi pa t pou kont li. Donk, menm tèks lan la a, e montre ke nan kontèks lojik, sa n ta di, lojik lan, nou ka di ke Jezi te avèk 12 disip yo. Men an reyalite, si w pral gad nan tèks lan, ou te ka menm oze di ke te gen prè de 82 moun. Te gen prè de 81 moun avèk Jezi. Wow! Kote sèvitè sa jwenn sa? Al gad nan tèks la w ap wè. M pa di, paske m pa vle sa fè yon doktrin, m pa di ke Jezi te rantre kay Mat avèk tout moun yo. Men si w pral gade, Bib lan di ke se pandan mesye yo vin ak Jezi, epi Bib lan di Jezi vin an chemen, epi l pase kay Mat. Toutomwens, toutomwens, te genyen 13 moun anndan kay la. Si nou ta vle fè l konsa. Te gen prè de 13 moun. Donk, se nòmal aske Mari, Mat t ap fè sa l ap fè a. Donk, byeneme, tèks sa ansenye nou de bagay ke nou pa fè twòp teyoloji. Tèks sa ansenye nou de bagay, de tip de kretyen, de tip de moun ki anndan legliz la. Ok? Gen lòt kote, tèks ki eksplike yon lòt kategori de moun tou. Donk, n ap chita sou de tip sa yo. Gen de moun ki gen tan pou l fè aktivite pou Bondye, men l pa gen tan avèk Bondye. Pa pou pran sa ankò. Mat te gen tan pou l fè manje. Mat te gen tan pou l fè tout bagay. Tout sa moun te bezwen, li te pou pouvwa yo. Men an reyalite, li pa t gen tan avèk Bondye. Paske, si w pral gade nan fen vèsè a, vèsè 42 a, Jésus dit, une seule chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qu'il ne lui sera point ôtée. E kisa sa vle di? Lè Jezi di ke Mari chwazi bòn pa la, ke pèsòn moun pa ka retire l nan men l lan, se ke li te ka, li t ap di Mat, tande, ou wè si se pou fè manje, gen anpil moun ki ka fè manje pou mwen. Ou wè si se pou fè misyon, Mat, gen anpil moun ki ka fè misyon pou mwen. Ou wè si se pou bale legliz, anpil moun ka ranplase w. Ou wè si se pou preche legliz, anpil moun ka ranplase w. Ou wè si se pou fè etid, anpil moun ka ranplase w. Ou wè si se pou pastore legliz, anpil moun ka ranplase w. Ou wè si se pou bishop legliz, anpil moun ka ranplase w. Ou wè kèlkeswa sa ou te ka panse pou fè anndan legliz la, anpil lòt moun la. Gen prè de 60, gen prè de 7000 lòt pwofèt ke w pa konnen. Men an reyalite, pèsonn moun pa ka priye nan plas ou. Pèsonn moun pa ka adore nan plas ou. Pèsonn moun pa ka sèvi m nan plas ou. Pèsonn moun pa ka gen relasyon l sipoze genyen avè m nan nan plas ou. Oh, sa merite yon alelouya. M di alelouya pou kont mwen. Sa merite yon amèn. Mwen di amèn pou kont mwen. Si w se yon misyonè, gen lòt misyonè ki ka ranplase w. Si w se yon pastè, gen pastè ki ka ranplase w. Si w se yon pwofèt, gen pwofèt ki ka ranplase w. Si w se yon evanjelis, gen evanjelis ki ka ranplase w. Ou se yon apot, gen apot ki ka ranplase w. Ou se yon ansenyan de la pawòl, gen ki ka ranplase w. Paske gen ou poko menm konnen menm. Gen ki priye pi byen pase w, gen ki jene plis pase w, gen ki gen plis onksyon, gen plis konesans. Bondye chwazi se ou l parèt avè w, se ou moun konnen jodi a, men ou poko konnen yo. Donk, frè m, sè m, anpil nan mitan nou gen anpil tan pou nou fè sèvis pou Bondye. Men youn nan rezon k fè ke manke senserite anndan levanjil, manke gras Bondye pou manifeste nan mitan nou anndan levanjil, se paske nou se yon pakèt moun sa k resi gen tan yo, nou gen tan pou Bondye, men nou pa gen tan avè l. Se tan avèk Bondye k transfòme vi moun. Se nan tan avèk Bondye, lè w vin nan prezans li, se lè sa Bondye ap montre w defo w yo. Lè w vin nan prezans li, se lè sa Bondye ap montre w sa k mal nan vi w. Lè w vin nan prezans li, se lè sa Bondye ap gade pase w nan laboratwa pou montre w, hey, tanperaman sa, Ricardo, fò w kite l. Tanperaman sa, tanperaman sa, fò w kite l, fò w kite l. Ou wè jan sa, ou pa ka pale konsa. Ou wè Konpòtman sa ou pa ka genyen l konsa. Men kòman mwen vle w viv, men kòman, se nan prezans Bondye sèlman, paske Mari te chwazi la bonne part ke pèsòn moun pa ka ranplase. E sa k fè, gon sèvitè ki rele Phil Thompson, misye di nan kantik a, mwen pa fèmen bouch mwen, mwen va toujou adore w. Toutotan souf lavi w nan mwen, m va toujou adore w. I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. Se tankou m ta di w sèvitè ap di, gade, m p ap kite yon moun adore nan plas mwen. Pèsonn moun pa ka adore nan plas mwen. The thing is, that's our problem, people of God. That's our problem. We have time for God. We have time to sing. We have time to preach. We have time to do everything in the church. We have time to go overseas to do everything. But in reality, we don't have time with God. We don't have time with God. And people of God, that's a problem. We do not spend time with God. And God is expecting us to spend time with Him. That's why our life is so messed up. E se poutèt sa, byenneme, ke lavi nou messed up konsa. That's why we have so much hypocrites in the church. That's why we have so much people living the way they want to in the church. Why? Because you don't have time with God. Sa fè moun ap viv jan y ap viv la, nan lòbèy ke y ap viv la la, ki fè ke lavi yo jan li, jan yo ye a anndan legliz la, paske yo pa gen tan avèk Bondye. E Bondye, se lè sa a sèlman Dye kapab transfòme w. Donk, what am I saying? Why am I saying this? The title is How Can You Grow in, or How Can You Maximize Your Blessings in the Victory in God? Kòman ou ka grandi nan viktwa? Kòman ou ka ogmante viktwa sa a? Ou ka grandi nan viktwa sa a? How you can maximize yourself, ok? E nan viktwa ke Bondye ba ou a, se lòske ou gen tan avè l. Premye bagay ke Bondye ap chèche nan mitan w la, se pou genyen tan avèk Dye. Nou gon pakèt kretyen anndan legliz la. Nou chante, nou fè tout sa ki egziste. Men sèl bagay ke nou manke, se tan avèk Dye. Le Senyè bezwen tan w. M ap repran ankò. Le Senyè bezwen tan w, zanmi m. Li bezwen tan w. Jan w ap sèvi l la pa sifi. Li bezwen tan avè w. Bondye bezwen tande w. Bondye bezwen tande priyè w yo. Bondye bezwen tande adorasyon yo. Bondye bezwen tande louwanj ou yo. Bondye bezwen pase tan nan kominyon ansanm avè w. Mari te nan pye l, tandike Mari te sipoze fè sa tout moun ap fè a. Oh, m ap repran sa ankò. Wi, nou salye w, hein. Mari te sipoze fè egzakteman sa tout moun ap fè a. Kisa tout moun t ap fè? Tout moun, se depi w rive kay yon moun nan tan sa a, ou te sipoze ba l tout bagay sa yo m te di deja a. Men guess what? Mari te chwazi sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon, pa nan dimansyon tradisyonèl la. Gen bagay ke w leve jwenn, ke w bezwen chanje jodi a, e kòman ou ka chanje l, byenneme, ou bezwen tan avè l. Rezon k fè ke ou pa ka vrèman maksimize benediksyon e viktwa ke Bondye ba ou a, se paske ou pa gen tan ak Bondye. Kòman ou ka fè di w renmen Bondye epi w pa kreye tan pou li? Kòman ou ka fè di w renmen Bondye? Konbyen fwa w priye pa jou? Konbyen fwa w li lapawòl pa jou? Konbyen fwa ke w, paske pa bliye non byenneme, lavi se yon chwa. Se yon chwa. Lavi li fèt de yon chwa. Donk, se yon chwa ke ou oblije fè pou di ke kanta mwen menm, espirityèlman, e pa konsa m ap rete. Kanta mwen menm espirityèlman, men kòman m kwè ke m sipoze sèvi Bondye, e de preferans men kòman m pral sèvi l. Ou p ap janm, gade, lè nou pale de benediksyon pou yon moun, nou te di sa dènyèman an, depi w di benediksyon, pèp la konprann ke se diri ak pwa. Depi w di benediksyon, pèp la konprann ke se bèl kay la, se bèl machin nan. Depi w di benediksyon, konprann se bleng bleng ke l genyen an. Depi w di benediksyon, konprann se sa yo ki benediksyon an. Byeneme, nou te di w deja, la plus grande bénédiction ke yon kretyen kapab jwenn, se la présence de Dieu nan ou. When I'm saying, when I'm talking about blessings, I am not talking about material things. I am talking about the presence of God inside of you. Being able to commune with God, being in communion with God. This is the blessing. Alelouya. Men ki sa yo rele benediksyon, byeneme? Se lòske yon moun Bondye ka pale avè w. Bondye ka di w peche k nan vi w. Bondye ka di w, alelouya. Bondye ka di w gade, men ki sa k pral pase. Se amitye w ansanm avèk li. Men ki sa m ap pale benediksyon, byeneme. Paske anpil nan mitan ou pa konprann ni pye ni tèt Bondye. Dayè, ou pa konn lapawòl. Ou pa konn kisa Bondye vle de ou. Kòman ou ka panse fòk ou nan alelouya. Tande, m pa vin kondane pèsòn moun la, paske objektif mwen, se ede w grandi nan benediksyon ke w resevwa deja. Depi premye jou ou te aksepte Jezi kòm sovè w la, Dye di li beni w de tout sorte de bénédiction dans les lieux célestes. Efezyen premye, le vèsè 3. Èske w konnen pa gen benediksyon nan syèl la ankò? Paske li gentan ba w tout. Ou, sa m ap di an la, li dwòl wi. Wè pou ou, pa gen benediksyon nan syèl la ankò. Tout sa w bezwen, li gentan ba ou yo deja. Men kounye a, kòman ou fè ap viv jan w ap viv? Kòman m fè ap viv jan m ap viv la la? Kòman? Kòman? Youn nan rezon k fè ke n ap viv jan n ap viv la, byeneme, nou pa ka eksperimante sa Bondye ban nou deja, because nou pa gen tan avè l. Nou pa gen tan avè l. Nou pa gen, paske se lè nou avè l li ka transfòme nou. Se lè nou avè l li ka fè nou plezi. Gen tenten k nan vi nou, se lè nou chita nan prezans li, se lè sa sèlman nou kapab transfòme. E kounye a la, kesyon an, kòman ou ka rete nan prezans li? M ap mande, èske m fè sans? Èske sa m ap di yo la gon moun ki bezwen yo vre? Èske sa m ap di yo la, gon moun ki bezwen yo vre? Èske gon moun la ke Bondye vrèman ap pale avèk kè l? Èske gon moun la ke, charabababa, pandan m ap pale la, ou ka santi kòmsi m ta di w se yon mato k ap, Epi, Sentespri ap konvenk ou, sa k ap di an la e vre wi. Ou bezwen tande l vre wi. Èske gon moun la pandan m pale la ki reyalize efektivman ke li pa gen okenn disiplin espirityèl ak Bondye? Kòman pou fè, kòman pou dyab fè pa peze w nan dòmi an? Kòman pou dyab fè pa peze w nan dòmi an? Kòman pou dyab fè pa kenbe lavi w la? Kòman pou dyab fè pa fè yon jan avèk pitit ou? Kòman pou dyab fè pa fè yon jan avèk sa w posede a? Kòman pou pa wè yo nan dòmi k ap vin ba w manje pou manje? Kòman pou pa wè yo nan dòmi ki ap kraze maryaj ou, k ap kraze fwaye w, k ap kraze relasyon avèk zanmi k bò kote w, k ap kraze ministè w? Kòman pou pa viv sa a? Paske sèl kote ke ou ka grandi vre, se nan prezans Mèt la, se nan prezans Jezi. Sèl moun ki ka transfòme w e chanje w vre, pou viv nan viktwa, pou dyab pa ka fè w sa l vle, pou gen bagay ke ou pa ka pèdi yo, demon pa ka fè w pèdi sa w pa, alelouya, sa w posede. Donk, demon pa ka vòlè beni, sa Bondye ba ou. Yon sèl manyè ke sa kapab fèt, zanmi m. Yon sèl manyè sa kapab fèt. Se lòske ou chita nan prezans li. Ou sonje lè m chita nan prezans ou, ansanm ak lòt pitit ou yo, vwa mwen anvi monte rive jouk kote nanm mwen ye deja ye, pi wo pase zetwal yo, pi pre kote w rete, se la mwen anvi dòmi leve, pa genyen pi bon plas pase kote mwen kache nan prezans ou. Sè si, sèrèt. E sa? Kolon, Bondye beni w tou. Donk, men ki kote sèlman ou kapab grandi. Men kounye a la, byenneme, kòman ou kapab rete nan prezans li? Kòman ou kapab grandi nan prezans li? Kòman ou kapab konsève ou menm nan prezans Bondye? Fòk ou gen disiplin. How can you stay in his presence? How can you remain in his presence? How can you abide in his presence? You need discipline. You need discipline. The first time that you need to have in his presence is a time in the word. You need time with the word. You need time to read the word. Premye tan ke w bezwen nan prezans Bondye, byenneme, ou bezwen tan nan pawòl la. Ou pral konprann sa m ap di a. Ou bezwen disiplin. Malerezman, kanè sa te vrèman yon kanè ki te m pèdi. Ou wè? Ok. Si w ap gade la, sa se yon ti ekstrè nan yon kanè ki genyen prè de 400 paj, m pèdi l. Men se sa m te gentan, w ap wè. Tout sa se bagay ke mwen ekri epi mwen highlighte yo. Se di ke m pase plim sou yo. Se de bagay lè m ap li lapawòl epi m ekri yo. Donk, pandan m ap pale avè w la, Sentespri ap pale avè m tou. Paske, I need to go deeper in the word. I need to go back deeper in the word. M bezwen retounen ankò pi pwofon nan pawòl la. Pandan m ap pale avè w la, Sentespri ap pale avè w tou. Pandan Sentespri ap pale avè w, l ap pale avè m tou. Byenneme, premye, m ta di, premyè disiplin ke ou bezwen nan pawòl Senyè a, premyè disiplin nan ke w bezwen, frè m avèk sè m, se dans la parole, dans la lecture de la parole de Dieu. Se premye kote ke Senyè ap tann nou. Lòske ou se yon moun, Sister Louis Jeune, God bless you, my dear sister, Sè Ketia Donatien, Sister Mundi Resignac, welcome. Ok, n ap pale de disiplin. Premye disiplin ke w bezwen genyen nan la parole de Dieu, bien-aimé, poukisa ke ou sipoze genyen l? Se paske, ok, m ta renmen moun mete pou mwen dabò, Sòm 119, je crois, verset 9. I hope that's it. Sòm 119, ban mwen, èske se sa? Sòm 119, le verset 9. Ban m fè si ke that's the verse. Sòm 119. Ok. Èske si yon moun jwenn li pou mwen, mete l pou mwen. M ta renmen li kèlke vèsè ansanm avèk ou. Sòm 119, vèsè 9. Psalm 119, verse 9. Can someone read it for me? Put it for me, please. Psalm 119, verse 9. Hallelujah. Mèsi, frè, mèsi, sèvitè. Ok, li di konsa, Comment un jeune homme rendra-t-il pur son sentier? Yon kesyon poze. Comment un jeune homme rendra-t-il pur son sentier? Epi, nan menm tèks la, li pral reponn kesyon an. Se en se dirigeant d'après ta parole. Comment un jeune homme rendra-t-il pur son sentier? Kòman l ap ka fè l? Se en se dirigeant d'après ta parole. The only way, okay, in the English version, how can a young person maintain pure his life? By guarding it according to the instruction or to your instruction? How can you maintain your life pure before God? It's in the Word. You will not be able to live a life of sanctification. You will not be able to separate yourself apart or to put yourself apart for God, to serve God, to dedicate yourself to God if you do not stay in the Word. The Word only has the power to purify you. Donk, ou p ap kapab pirifye santye w, ou p ap kapab pirifye vi w, ou p ap kapab yon kretyen ki pi, yon kretyen ki lave, yon kretyen ki, lè m di ki lave, ou deja lave deja, men yon kretyen ki ka viv yon vi de sanktifikasyon, yon vi apa, yon vi dobeyisans, yon vi kote ke ou ka gen viktwa sou move panse, ou egzèse viktwa sou move panse, ou egzèse viktwa sou wayòm dyab la, sèlman lè ou kreye tan dan lapawòl. Ou bezwen kreye tan dan lapawòl. You need this. You need to spend time deeper in the word. Whatever you are going through, what does the Bible say about it? What does the Bible say about what you're going through? The pattern of thoughts that you are receiving, the attack that you're receiving in your mind. What does the word say about it? What does the word say about it? Donk, gen bagay ke w ap resevwa, gen tantasyon ke w, paske ou p ap kapab pirifye santye w, ou p ap kapab pirifye lavi w si w pa ret dan lapawòl. Kisa pawòl la di, byenneme, de panse sa yo k ap vin nan tèt ou a, de tantasyon sa k sou wout ou a, de atak sa w ap resevwa? Kisa pawòl la di de sa? Ou bezwen konnen sa yo. Èske, defwa, byenneme, m ap mande m, èske m ap pale avèk yon moun oubyen èske m ap voye wòch nan dlo? Byenneme, it's like I felt those are the things you were supposed to know. This is the thing that you were supposed to be doing. Bagay sa yo se bagay ke nou te sipoze ap fè deja, byenneme. Se pa bagay ke jodi an la ke Sentespri ta menm oblije voye e pastè X, e pwofèt e Z, oubyen pou vin pale avè w. Ou ta sipoze ap pratike bagay sa yo. Donk, kòman yon kretyen ka fè ap grandi nan pawòl la? Kòman ou ka fè ap grandi nan Bondye, di, san lapawòl? Mat pa t ap tande pawòl la. Mat t ap travay nan pou Bondye pito. Men Mari te chita ap tande pawòl la. Paske l konnen se yon sèl bagay ki nesesè. Se yon sèl bagay ki nesesè. Yon sèl bagay ki nesesè, se tande pawòl la. Ou pa ka grandi espirityèlman, zanmi m, si ou pa yon kretyen ki chita dan lapawòl. Bib lan di nan Sòm 34 vèsè 11. M ta renmen yon moun mete pou mwen Sòm 34 vèsè 11. Gade ankò lè ou disipline tèt ou dan lapawòl, kisa sa vle di? Sòm 34 vèsè 11. Glwa a Jezi. Sòm 34 vèsè 11. Tan moun mete pou mwen, Sòm 34, Psalm 34 verse 11. Ok. M ap li pou an anglè, epi apre sa m ap li pou an fransè. Come, children, listen to me. I will teach you what it means to fear the Lord. Come, children, listen to me, and I will teach you what it means to fear the Lord. My God, my God, my God. Li di konsa, Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. When you read the word, the word will create in you the fear of God. The word will increase in you the fear of God. When you read the word, when you spend time with the word, the word will teach you the word will teach you God's character. The word will teach you what God likes, what he doesn't like. The word will teach you the will of God. The word will teach you what you need to know about God, you know, and what you need to know about yourself towards God, and what the requirements of God about your life. When you read the word, lè w li lapawòl, se lapawòl ki pral di w men ki tanperaman Bondye, men kisa Bondye ap tann de ou, men kanta ou menm, men kòman Bondye vle ke ou viv nan fanmi ou, nan zòn bò lakay ou, men kisa Bondye vle de ou, only when you stay in the word, sèlman lè w rete nan pawòl la. Li di, gade, vini pitit mwen yo, vini. Premye bagay, fò w pran desizyon pou vini. Vin nan prezans mwen, vin chita ansanm avèk mwen. Paske m bezwen, alelouya, m bezwen ansenye w kisa sa vle di la crainte de Dieu. Gen yon diferans entre la crainte de Dieu et la peur de Dieu. Gen yon diferans entre la crainte de Dieu et la peur de Dieu. Ok, Dye pa ansenye moun pou yo pè l, men Dye ansenye moun pou krent li, paske lakrent li chita nan lanmou. Lè w konnen yon moun, gen de bagay ou konnen ou pa ka fè l, w ap blese moun nan, ou twò close avèk moun nan. Ou respekte moun nan pou sa, pou moun li ye a. Men lè w pè l, se ou pè represyon. E malerezman, anpil nan mitan nou, se sa yo ansenye nou. Se sa, mwen menm, pèsonèlman, m te leve anndan legliz ke m te jwenn. M te jwenn yon Bondye k pral pete fyèl mwen. Yon Bondye k ap fin ak lavi m. Yon Bondye ki gade k pa jwe, k ap met pye sou kou m pou toufou nanm. Se sa yo te ansenye m. E sa vin fè ke nou leve nan levanjil, pè Bondye. Men tandi ke sa Bondye bezwen, Bondye bezwen krent li. E kòman w ka krent Bondye lè w konnen l? Lè w konnen l, paske papa w, yon papa ki respekte tèt li, yon papa ki konprann, ki konprann sa sa vle di, kòman pou l viv avèk pitit li, yon papa p ap ansenye pitit li pou pitit lan pè l. Poukisa? Paske objektif Bondye se pa pou nou pè Bondye. Objektif Bondye se pou nou krent li. Paske lakrent li chita dan lamou. Lè w renmen yon moun, gen bagay ou p ap fè. Kit li te la, kit li pa t la. Poukisa? Paske ou p ap vle blese moun nan. Ou p ap vle blese l. Ou p ap vle relasyon sa ke w gen avèk moun nan pou relasyon sa kraze akoz de sa w fè a. Alelouya, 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 alelouya. Gen de bagay ou te ka di l, ou te ka fè l, ou te ka, men ou sonje, si m fè sa, l pral blese l, si m fè sa, si m fè sa, m ap fè l wont. E sa k fè tou, gen bagay ke w ka tonbe ladan yo, byenneme, ou p ap rete akoz de la crainte de Dieu. W ap reyalize ke ou pa ka kontinye blese l konsa, ou pa ka kontinye fè sa w ap fè a, ou pa ka kontinye viv jan w ap viv la. Poukisa? Paske w ap blese kè mèt ou a. Si w ta rive tonbe, wi, m di w. Si w ta rive fè erè a, ou ta rive pran sa k pa pou ou, ou ta rive di sa ou pa t dwe di, ou ta rive fè sa w pa t dwe fè a, wi, ou p ap ret ladan l. Poukisa? Paske ou reyalize, waw, ou blese l twòp. Alelouya. Ou blese l twòp. Li twò renmen w. Li fè twòp bagay pou ou. Li twò konpasyone pa rapò avè w. Li padone w twòp pou se konsa w ap viv. Men ki, shikarabakotorobokoki. Men ki sa k la crainte de Dieu a, byenneme. Li di, vini, vini. La parole de Dieu ansenye nou tanperaman Bondye, karaktè Bondye, kisa l renmen, kisa l pa renmen, e kòman l vle w, kòman l vle w viv. Paske nan mitan tout moun yo, sèl moun ki te fè yon diferans, se pa t Mat ki t ap fè manje a, men se te Mari. Paske Mari te konprann ke sèl sa k te nesesè pou li, se chita nan pye Mèt la pou koute pawòl li. Epi, silvouplè, se, alelouya, li pa t sèlman chita pou l koute pawòl konsa, konsa, men m rete si ke Mari te yon moun ki t ap koute, men ki t ap fè sa pawòl la te di. Jodi a nou gen moun ki pa nan chita nan koute lapawòl. Gen moun ki al nan etid men yo tande l isi, li soti la. Vwala poukwa, byenneme, si w bezwen pur, si w bezwen santi w pur, si w bezwen gen yon vi ki pur devan Bondye, yon vi k fè Bondye plezi, fò w chita nan lapawòl. Si w bezwen, Alelouya. Krent Bondye. Konprann lakrent Bondye. Le respect pour la présence de Dieu. Ou shakarabakotorobokosse. Ou bezwen chita dans la parole de Dieu. Le Seigneur ap tann ou dans sa parole. Le Seigneur ap tann ou dans sa parole. L ap tann ou, frè m. L ap tarabakotorobokosse. L ap tann ou nan pawòl la, paske li bezwen pale avè w. W ap di w bezwen tande la voix de Dieu. Men w tande tout lòt moun, ou rele tout lòt moun nan telefòn, sof li menm. Sof li menm, ou pa vin nan prezans li. Si w bezwen tande la voix de Dieu, la parole de Dieu ap ansenye w kòman ou tande l. Ou bezwen krenn Bondye. Gen bagay w ap fè l, se paske lapawòl poko li w. Anpil nan mitan w, ou li lapawòl, men lapawòl pa li w. Gen bagay lè w fin li l nan pawòl la, ou rann w kont, m potko konprann, m pa ka fè l, m pa ka kontinye viv konsa. Byeneme, Bib la di 2 Korentyen 5, 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. E kòm mwen toujou di, ou dwe chita yon kote pou yo wè 2 Korentyen 5, 17 bò kote w, epi lè yo gade pou yo wè se menm moun nan. Tande, ou ka tonbe jodi a, ou ka fè lòbèy, ou ka fè lòbèy, men ou konn sa k pase, si w vrèman w se yon moun ki gen krent Bondye, ou pa p ret ladan l. Ou pa p ret ladan l. Whatever, ale kataraba kataraba. If you really fear God, there are certain things you will not allow yourself to live in it. My God. Oh, yes, man. My God. Jesus, Jesus. God is calling you to come and to stay in his presence. No, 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 man of God, no problem. If you feel something, that's fine. You can say it. If you want to come on board to say it, that would be great. Okay. Do, my God. Can someone put for me some Proverb 1, verse 4 to 10? Èske yon moun ki ka mete pou mwen Pwovèb chapit premye, vèsè 4 a 10? Pwovèb chapit premye, vèsè 4 a 10. Glory to God. Pwovèb chapit premye, vèsè 4 a 10. If someone feel like to come on board now, that's fine. You can come. Si yon moun santi ke ou vle monte, ou gon bagay pou di, pou ajoute, pou konfime, mwen ba w opòtinite, paske m pa kwè m gentan fin wè tout avè w la. Gen ankò lòt bagay nan pawòl la, e ke m t ap renmen wè. If you wanna, si w gon moun ki vle monte pou w te ka konfime oubyen ajoute kwakseswa, ou mèt monte. Donk, nou pral li Pwovèb chapit premye, vèsè, alelouya, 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 vèsè 4 a 10. Pwovèb chapit premye, vèsè 4 a 10. My God, thank you, Jesus. Pwovèb premye, vèsè 4 a 10. Ok. Tande ki sa l di. Li di, alò, depi nan vèsè 3, li di konsa, pour recevoir des leçons de bon sens, de justice, d'équité et de droiture, pour donner au simple du discernement, au jeune homme de la connaissance et de la réflexion, que le sage écoute, et il augmentera son savoir. Et celui qui est intelligent acquerra de l'habilité. Pour saisir le sens du proverbe et d'une énigme des paroles des sages et de leurs sentences. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Les insensés méprisent la sagesse et l'instruction. Écoute, mes fils, l'instruction de ton père. Ne rejette pas l'enseignement de ta mère, car c'est une couronne de grâce pour ta tête. Hey, my God. C'est une couronne de grâce pour ta tête et une parure pour ton cou. Mon fils, si des pécheurs veulent te séduire, ne te laisse pas gagner. My God. La parole de Dieu, pawòl la gou. Ok, depi nan vèsè 3, to receive more instruction in skillful living, in righteousness, justice and equity. To impart shrewdness to the more naive and discern, okay, and a discerning plan to the young person. Ou konnen, vèsè, the verse that I want to read, just, it's verse 7. Fearing the Lord is the beginning of wisdom, of moral knowledge. But fools despise wisdom and instruction. The word of God will give you discernment. The word of God will spare you from foolish things. Lè ou li la parole de Dieu, l ap ba w bagay ki rele discernement. E pawòl Bondye a ap ede w sove tèt ou de yon seri foli ki egziste nan mond sa a. Paske gen de bagay nan vi nou, gen de bagay ke n ap fè san nou pa rann nou kont, byeneme, se paske, alelouya, la parole de Dieu manke fè enpak ke l sipoze fè nan vi nou an. La parole de Dieu manke fè enpak ke Bondye bezwen ke l fè nan vi nou an. Premye bagay ke nou sot di w talè la, se ke objektif Bondye, se pou rive yon kretyen ki genyen disèneman ke Bondye bezwen an. Se pou rive nan dimansyon ke Senyè ap chèche w la. E ou pa ka gen krent Bondye. Ou pa ka konprann sa w dwe konprann. Si toutfwa ou pa yon moun ki kreye tan nan pawòl la. Gen bagay k ap rive w konn jodi an la. Tande, gen bagay ou di se dyab, e pa dyab non. Gen bagay ke w ap kòmande baka, w ap kòmande satan, w ap fè yo priye pou ou, w ap fè yo fè jèn, tandike e pa dyab non. Se inyorans ou wi nan pawòl la. There's a lot of things that you are casting out devils of. You asking people to pray for you, but what happened? This is not the devil. It's just ignorance. You don't know what's going on with you. You don't even know what the Bible says about you. There's a lot of things that you've been asking God when you already have them. There's a lot of things that you are supposed to do, not ask God. Gen bagay ke w ap ede mande Bondye pou yo, tandi ke Bondye ba ou deja. Ou genyen yo deja. Gen bagay w ap di se dyab, tandi ke se konesans pawòl la ke w pa genyen. You don't have the discernment. That's why in Proverbs 4 verse 7, the Bible says, get wisdom, because wisdom is the principal thing. But with everything that might cost you, don't get wisdom. Don't go after wisdom, but go after understanding. The problem, there's a lot of things you don't understand. You do not understand when the word is already clear about them. The word is already clear about them. The Bible already teaches these things, but you don't know them because you don't spend time with Him in the Word. So the Holy Spirit can reveal these things to you. Because the Bible says the Holy Spirit has been given to lead you into all truth. The truth that you need to know about God and the truth that you need to know about yourself. Donk, Bib la di ke Dye gentan ansenye nou atravè lapawòl de bagay ke nou sipoze konnen. Paske Sentespri an te bay pou l te ka mennen nou nan tout verite. Gen bagay ke nou sot di deja, ke w ap mande, w ap chache dyab, w ap chache baka ladan yo, tandi ke, ok, w ap chache baka ladan yo, tandi ke byeneme, e pa dyab, dyab pa la. Gen bagay w akize Satan de yo, tandi ke Satan pa ladan non. Se ou wi, se inyorans wi, tandi ke lapawòl gentan ensenye w sa w te dwe fè a. Lapawòl gentan di w sa w te dwe fè a, but you don't know what the Bible says. Oh my God. Do I make sense, people? Do I make sense? Or am I being emotional? Èske sa m ap di yo la, yo fè sans oubyen se emosyon m k ap pale? M gen enpresyon anpil defwa, menm Satan l al kot Bondye, li di, wè, fè moun sa yo kite m anrepo m non. Paske y ap chase m kote m pa ye. Ah la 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 la, Senyè. Look to see the problem that is in your house between you and your wife. The problem between you and your wife. The problem between you and your husband. Don't accuse the devil. Go look how a man supposed to treat his wife. Go look in the word to see how a wife supposed to treat her husband. You go search in the word to see how you're supposed to treat your kids. There's a lot of things you're casting devils out of, but when the demons are not, they are not there. The devil's not in your house. But what you don't understand is ignorance is the strongest devil in your life. Gen bagay w ap di se dyab ki rantre nan fwaye w, se dyab ki met pwoblèm antre ou menm ak madanm ou, ou menm ak mari w, eksetera. Men gade pou w wè si se pa paske ou pa konn ki kòman yon mari dwe trete madanm li, kòman yon madanm dwe trete mari l, kòman ou dwe trete timoun yo, kòman nou dwe jere kay la selon la parole de Dieu, selon la pensée de Dieu. Gade pou w wè si se pa pi gwo dyab sa k nan kay ou a non. Olye w ap di m kòmando demon, m kòmando baka, m kòmando demon, m kòmando baka. Epi dezyèmman, epi dyab menm ap di, men Bondye, fè yo kite m reponn nou, paske se pa mwen. Oh my God. Do I make sense? Oh God. Byeneme, gen anpil bagay ke n ap di se dyab, e pa dyab. Se tanperaman nou. Se konpòtman nou. Nou pa konn kòman pou nou konpòte nou atravè lapawòl. Nou pa konn kisa pawòl la di de nou. Nou pa konn kòman pou nou jere sa Bondye ban nou. Bondye fin ba ou l deja. Gade, se Bondye ki ba w grenn bannann nan, se pa Bondye ki pral jere l pou ou. Bondye fin ba w mari an, e pa Bondye ki pral jere mari an pou ou. Bondye fin ba w madanm nan, e pa li ki pral jere madanm nan pou ou. Bondye fin ba w zanmi an, li fin ba w fiyanse a, e pa Bondye ki pral jere fiyanse a pou ou. Bondye fin ba w pitit la, e pa li ki pral jere l. Bondye ba w biznis la, e pa li ki pral jere l pou ou. Bondye fè w kado kay la, li fè w kado machin nan, e pa Bondye ki pral jere l pou ou. Se ou pou konnen kisa Bib lan di de lapawòl, kisa l di. Kisa l di de sa Bondye ba ou, de benediksyon Bondye ba ou, kòman ou sipoze jere l. My God. I don't know if I'm making sense to somebody. I don't know if what I'm saying, do you get it? Most of the time, you're casting out devils when the devil is not even there. It's your ignorance. And how can you cast out your ignorance? Stay in the word. Discipline yourself. Spend time like Mary versus Martha. Donk pwoblèm nan, se ke anpil de fwa ke n ap chase dyab kote l pa ye. Donk pi gwo dyab pou n chase se inyorans. Se kòman w ka fè l, se disipline tèt ou. Fè l jan Mari te fè l la, pa jan Mat te fè l la. Paske pwoblèm nou jodi a, nou trè tradisyonèl. Jan nou leve jwenn nan. Nou wè tout moun ap kouri, tout moun ap pote boure, ou konprann, depi se kote gen jèn, depi se kote gen lapriyè, ou konprann, tout moun ap pote boure, epi ou pote boure tou, paske sa yo popilè. Men tandi ke gen de bagay pou chita pou trete vi espirityèl ou. Aprann fè twalèt espirityèl ou. Aprann benyen espirityèlman. Aprann manje espirityèlman. Aprann pran swen tèt ou espirityèlman. Olye w ap kouri isi pa la dèyè mirak, w ap kouri isi pa la dèyè. Gen bagay ki rive w, it's not God's fault, people. It's not the devil, it's you. If you don't have time in the word, the word of God will teach you how to be pure. The word of God will teach you how to fear God, not to scared of God. The word of God will teach you discernment. Lè ou chita dans la parole, la parole de Dieu ap montre w kòman pou mache nan pureté. La parole de Dieu ap montre w kòman pou krenn Bondye, nan pa pou pè Bondye. La parole de Dieu ap montre w kòman pou gen discernement. Gen bagay k ap rive w, se pa baka, e pa dyab ki kenbe w, men se ou ki kenbe tèt ou, se inyorans ou ki kenbe tèt ou. Se pou aprann fè diferans lòske se dyab, lòske se ou, e lòske se Bondye. E gen bagay Bondye ka voye l sou wout ou vre pou yon ti jan, ou konprann, e kraze ògèy ou. Men, an reyalite, majorite sa k ap rive nou, n ap di se dyab e pa dyab. I'm not the devil's advocate here. But it just, because what exactly God sent me here on YouTube, on Facebook to do, is to help you, to open your eyes. That's my mission. Se misyon m sa. Bondye voye m vin ouvri lespri ou sou tè a. That means I cannot help it. M mèt al preche tout lòt bagay, m ap retounen sa. M ap retounen sou mind you. Ok? Kòman ou ka grandi nan benediksyon ak viktwa? Bondye ba w viktwa deja, l ba w benediksyon deja. Donk kounye a la, se Ki sa k ap pase? Èske se ou k mal konprann oubyen se pawòl la k bay manti? Pawòl la pa ka bay manti. Sa vle di ou k mal konprann. Donk, pou w kapab grandi, welcome Sister Lita. Beatrice, Bondye beni w. Kòman ou ka grandi dans la grâce? Kòman ou ka grandi dans la bénédiction, dans la victoire ke Dye deja ba ou deja? Kòman ou ka grandi? Bib lan ansenye l klè. Bib lan ban nou egzanp. M sot pran egzanp avè w de Marthe et Marie. Marie te sipoze fè sa tout moun ap fè a. Men Marthe, Marthe di te sipoze fè sa tout moun ap fè. Tout moun nan vwazinaj li, depi yo gon moun vin lakay yo, yo ba l dlo, yo ba l sèvyèt, yo ba l lwil, yo fè manje ba li. Epi yo vin chita pou yo manje avè l. Ok, men Mari sote koze nan kwizin nan. Donk, Bib la pa montre si l te ba l dlo, I don't know. Men sa k te ankò plis primòdyal lan, Mari pa fè l. Men Mari chita nan pye Mèt la. L ap koute sa Mèt la ap di. L ap koute ki sa Mèt la vin di l. Paske li konnen kiyès moun ki rantre. Frè Anèl, byenveni. Li konnen kiyès moun ki rantre lakay li a. Se pa yon zanmi konsa konsa. Se pa yon zanmi ki vin pran, men se yon zanmi ki vin bay. Dye, lè l vin yon kote, li pa vin pran, li vin bay. E lè l fin bay, kounye a, w a ba l glwa e onè ke li menm li sèl merite. When God comes somewhere, God comes to give, and after you will say thank you. What can you give that God doesn't have? Nothing. The people of God, blessed people, God wants you to have time with him. This is the only way that he will teach you about the blessings that he gives you. He already gave to you. He will teach you about the victory, how you can maximize the blessing, how you can maximize not only the blessing, the victory that he already provided. Bondye va ansenye w kòman pou w grandi nan viktwa e kòman pou w grandi nan benediksyon ke li deja ba ou. When you have time with him. Bondye bezwen ale ketarabokosa. Bondye gen bezwen w gen plis tan avè l, zanmi m. Li bezwen w gen plis tan avè l. Ou manke tan avè l. Ricardo, ou manke tan avèk Bondye. Ou manke tan avèk Bondye, Ricardo. Ou manke tan avèk Bondye. Jodi a, m ap pale avè w. Men ou manke tan avè l. E ou pral, swa w ap gen pou swiv nou, w ap rann ou kont ke non sèlman ou bezwen tan dan lapawòl, w ap wè, m pa di tan pou lapriyè, m di tan dan lapawòl dabò. Paske si w pa konn lapawòl, ou p ap konn kòman pou w priye. Si w pa konn lapawòl, ou p ap konn kòman pou w dirije sèvis, ou p ap konn kòman pou w preche, ou p ap konn kòman pou w fè kwakseswa, pou w jwe mizik anndan legliz la. Paske sa k fè ke sa n ap fè yo pa gen pwisans ladan yo, jan yo ta dwe genyen an, se paske nou fè yo devan dèyè. We are serving God backwards. How can you pray without the word? How can you sing without the word? How can you preach the word without the word? You need to know the word of God. You need to know the counsel of God about what you are doing for God. Oh my God. I'm going to say that one more time. I like it. You need to know the whole counsel of God about what you got to do, you have to do for God. Ou bezwen konnen si m dwe chante, si m dwe preche, si m dwe fè kwakseswa nan legliz la, m bezwen konnen kisa pawòl la di de sa pou m ka fè l byen. Because when you go to work, they have to train you before they give you the job. They put you on the floor. Before they give you charge, they give you assignment, they have to train you first. Avan menm ke ou al travay la, yo ba w fè kwakseswa, premye bagay yo fè, yo train ou dabò, yo ansenye w dabò. It's the same thing. You cannot be doing the work of God without training. You need that. You need proper training about the gift that you have, about the grace that God has placed in you. You need proper training about it. Do you have a prophetic gift? You need training about it. Do you have an apostolic gift? You need training about it. You evangelistic gift? You need training about it. Do you have a pastoral gift? You need training about it. Do you have a teaching gift? You need training about it. Do you have a miracle gift? Or if I can say, do you have the gift to operate miracles? You need training about it. Donk, kèlkeswa don w genyen an, ou bezwen yo ansenye w. Si w se yon apot, si w gen yon don apot, kòman pou w ansenye, kòman apot fonksyone. Si w se yon pwofèt, kòman pwofèt fonksyone. Si w se yon evanjelis, kòman l fonksyone. Si w se yon pastè, kòman l fonksyone. Si w se yon ansenyan, kòman l fonksyone. Si w se yon moun ki gen gras pou fè mirak, pou geri moun, pou priye ak moun, pou moun geri, ou bezwen pou yo ansenye w kòman pou fè l pi byen. Oh, Sentespri, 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 Sentespri. Ah, byeneme, gen yon bagay ke m ap travay sou li la, gen yon bagay ke k ap di la, m espere ke gen yon moun ki pran yo a kè. M priye ke Bondye va ban m yon setting yon jou. Kote ke va gen dè milye, dè milye de jèn gason e jèn fi, mesye marye, madanm marye, ki va vini pou ansenye, pou tande sa k ap di yo. M priye ke Senyè a va ban m yon setting kote m va reyini avè w nan yon gwo lokal, nan yon gwo stadium, kote ke ou va koute, eksperimante la gloire de Dieu, la grâce de Dieu nan lòt dimansyon. That's my prayer. E mwen priye tou tout moun ke Bondye bay opòtinite pou al tande yo, pou chita devan yo, m priye ke Bondye chanje mesaj yo. Jodi a la, yon pakèt mesaj ap preche, byeneme, se pou liv yo ka vann. Jodi a la, yon pakèt mesaj ap preche, se pou the brand can be sold out. So the books can be sold. Not because of your soul. The teaching, the gospel becomes a mockery. Ay, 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 ay. Let me put it that way, an advertisement. It's marketing. Listen, I need to balance things. You see this? Okay. This is one of the booklet that I have made. One of the booklet that I've made. Do I need to sell it? Yes, I do. Because when I went to Staples, I didn't tell the printer, God bless you. I had to pay for it. Donk, sa, m fè l, èske m ta renmen vann li? Oh yes, paske lè m t al nan Staples la, m pa t di Staples Bondye beni l. Moun ki t ap prent li an pou mwen an, m te oblije, lè l fin prent li, m ba l kòb li. Donk, men, I'm not teaching you anything. Dayè, gen bagay m ap di w la ki pa menm nan liv sa menm. Gen bagay Sentespri pouse m di w. M kite istwa sa because it's, gen bagay lè w ap di, it's hurting. Ou ka pa wè sa k ap fèt la, but I do. Gen lòt moun ki wè. Jodi a levanjil de Kris se yon makèt. I'm selling you my name. I'm selling you my ministry. Ay, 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 ay. Byeneme, m priye ke Senyè a beni w. Donk, n ap tèmine la. N ap tèmine. Yo, if, Brother Nosa, are you still there, man of God? Are you still there? Do you want to come and, you know, add what you said? If there is anybody, Psalmist Isaac, God bless you, man of God. And if you can, man, just add yourself. I'd love to hear from you. Let me just move my camera a little bit. So if anybody wants to come and add anything, because I love when people, you know, okay, come on board. Just add yourself. You're gonna see two in the bottom. There's an icon where there are two people, one in the box and the other one is on top. Just press it and you'll come. Go ahead. I'm waiting before, you know, I say a proper goodbye. Donk, zanmi m, mwen kontan ou paske nou la avèk mwen. Sensèman, mwen di Senyè a mèsi. Mwen jis priye ke gon moun ki te la. Let me try to see if I can, if I see Brother Nosa. There you go. Brother Nosa, are you on your phone or something? Because it seems I cannot add you for some reason. Okay. Sammy Isaac, how you doing, sir? Èske gon lòt zanmi ki la ki, ok, there you go, there you go, sir. Ok, approve. Nou pral gen ansanm avèk nou yon zanmi, se yon manm legliz Roshama, Boston. Alò, se vre ke ministè la pa la ankò, men ki rete toujou yon manm ministè Roshama. Wow. Okay. Brother Nosa, if you're watching, don't put the phone that way, but put it this way. Okay? Put it this way. Don't put it that way, vertical way, but horizontal way. So, I'm waiting on you, sir. Donk, zanmi, mèsi paske nou la. Nou, sensèman, mwen priye ke Bondye te pale avè w e ke sa k t ap di yo la, ou reyalize ke efektivman, ou te bezwen tande sa. Ok? Let me try to see if I can add Brother Nosa. Okay. I'm adding you now, man of God. Thank you, Lord. Okay, I'm waiting on you when Jesse Pitit Bondye, nou salye w, Sè Beatrice Kwasi, Brother John, Sè Sorette Colon, nou salye w tou. Frè Anel, kòman nou ye zanmi pa m? My dear sister Lita, God bless you. I know that's your Facebook name though, I know. Psalmist Isaac, man of God, God bless you. Sister Claire Azor, Bondye beni w. Geffrard, Bondye beni w. Sister Ketia Donatien, Bondye beni w. Sè Nanette, man of God, for some reason, I don't know, I can't, m pa ka jwenn ou. Brother Samuel, God bless you too. Frè Samuel, Sè Nanette, nou salye w. Frè William, nou salye w. Nat, God bless you. Tabènak la nan kay la la. Plizyè tabènak la nan kay la, wi la. Nou salye Sè Margaret. Margaret, nou salye w. God bless you, Brother Nosa. Sè Gerline, nou salye w. Les combattants pour Christ ki nan kay la la, nou salye tout moun. Nou salye Jean Tidou. Sister Nirva, nou salye w tou. Si gen kèlke lòt zanmi ke nou pa wè, paske gen plis ke moun yo ap monte, gen non ki efase ke nou pa wè. Men, nou vle salye tout moun. I don't know, brother, it seems like I can't find you. Is there anyone else? Èske gen lòt moun ki ta vle konfime kwa ke se swa ke li reyalize ke Senyè a te di la, li reyalize ke, wow, sa, se Bondye t ap pale ansanm avèk mwen, oubyen, men kèk bagay ke l konprann. Sa ta fè m plezi anpil, hein. Men mwen, majorite fwa lè m mande w li, nou pa okipe m. Nou pa fè l. It's not good. Avan nou ale, èske gen lòt moun? Èske gen lòt moun? Nou ale. Yeah. Ebyen, zanmi m, se te avèk plezi ke nou te ansanm. Ankò yon fwa, nou salye tout, ok, nou salye tout zanmi ki te la ansanm avèk nou yo, ki monte kesyon mwen. Kesyon pa li, qui est l'auteur du mal? Ok. Bon, malerezman. Bon, pa gen pwoblèm, sè Margaret. M ap jis ba w eleman de repons. Epi, s'il le faut, pou m te kapab rele w, oubyen ou ka rele m pou nou diskite sa yon ti jan plis an pwofondè, piske m te vle rete nan kontèks ke nou te ye an. Le mal, c'est la différence du bien. C'est de choisir de faire le contraire. Et puisque quand Dieu a créé l'homme, a créé Satan avant, Dieu a créé des êtres dans un sens comme lui. Ki, eskize mwen, ki rele mwen. Malerezman, sou telefòn nan. Yeah, quand Dieu a créé l'homme, et Dieu a créé l'homme, Bondye kreye lòm, kreye, pa lòm non, Satan di, oubyen li te kreye tout zanj, bon, m mete l konsa, Dieu a créé les anges et l'homme, avèk yon bagay ki rele pèsonalite. Et la personnalité de l'homme, nous avons la connaissance, l'émotion et la volonté. Paske Dye gen konesans, Dye gen emosyon, li gen volonte. Li ban nou menm sa ke nou genyen. Men nan volonte nou gen yon bagay ki rele, try one more time, ok. Gen yon bagay ki rele nan volonte nou, pèp Bondye, ki rele libre arbitre. Lè Bondye kreye, Bondye pa t kreye yon wobo. Bondye kreye nou avèk volonte ke nou ka chwazi sèvi l e nou ka pa chwazi sèvi l. Paske si l te kreye, li kreye nou, epi sèlman pou nou sèvi l, dans la justice de Dieu, li pa t ap Dye. Donk, Dye pa kreye le mal. Le mal se yon apelasyon ke nou menm nou fè yon diferans antre li menm avèk le byen. Donk, gen de langaj ki oblije itilize, ke menm la parole de Dieu itilize l tou. E se jis pou te ka pèmèt ke nou konprann konsèp la. Men se diferans ke ou fè, desizyon ke w pran pou pa fè sa k byen an, se li ki mal la. Ok? Lè Dye kreye, bon, non, sa, unfortunately, for some reason, I don't know what happened, I can't get you on board. Lè Dye kreye zanj yo, Satan pran yon tyè de zanj li t avèk li yo, paske li chwazi pou l monte pi wo ke Bondye, pou l monte kòlèt li, eksetera. Donk, lè l vini sou tè a, apre yo fin presipite l, li vini sou tè a, li tante Adan e Èv. E si w ap swiv, li rezone avèk Adan, avèk Èv, pou Èv pran desizyon ke li menm, ke li konnen ke kèlkeswa èt ke Bondye chwazi an, ke èt lan genyen libre arbitre pou l chwazi byen ou mal. Oubyen pou l chwazi fè sa Bondye vle oubyen sa Bondye pa vle. Ok? Donk, sa se yon konsèp m panse ke Sè Margaret, se swa nou ka vin sou li, oubyen si toutfwa ke ou vle konprann li yon ti jan plis an pwofondè, ou ka rele mwen. Men, le mal n'a pas été créé par Dieu. Le mal, c'est le choix de l'homme. Ok? Donk, zanmi m, Bondye beni w ankò yon fwa. Nou di Senyè a mèsi. Kouman nou te ka mete tèt nou, kòman nou ka mete, ok, kòman nou ka mete tan nou pou Bondye nan yon peyi ki toujou mete n bizi? Oh, sa se yon bèl kesyon. Sa se yon bèl kesyon. Yè, si m pa twonpe m, m t ap pale de sa. Pwoblèm nou genyen an, se paske lè nou vin nan peyi bò isi an, nou, depi ann Ayiti, sè Kwasi, depi ann Ayiti, yo pa t janm aprann nou kòman pou nou, kòman pou nou, kòman m te ka di sa, kreye tan. Paske servir Dieu, c'est pas une position. Se pa monte lamontay. Se pa al nan jèn chak jou. Men servir Dieu, c'est une disposition. C'est une décision. Se yon desizyon, se yon dispozisyon ke w pran. Ok, se yon desizyon ke w pran. Ou ka bizi, ou ka dèyè volan machin nan, men ou still konekte ak Bondye. Ou k ap travay sou floor a, ou k ap travay nan lopital la, men ou still rete konekte avèk Dye. Ok? Sètadi ke kèlkeswa kote ou ye a, ou ka pran desizyon, ou ka, paske se sa nou rele, fòk ou aprann tèt ou, fòk ou train tèt ou pou w kab lapriyè. Menm pandan m ap pale avè w la, m kab lapriyè. Pandan m ap fè devwa avèk timoun yo, m kab lapriyè. Se sa fè Pòl pale, li di priye san sès. E se sa yo pa t aprann nou an. Paske tan avèk Dye pa vle di al monte lamontay. Men tan avèk Dye se nan lespri ou genyen l. Yon lespri pa bezwen pozisyon, men yon espri bezwen dispozisyon. M pa konn si petèt m fè sans pou ou. Ok. C'est par rapport à l'exemple que tu as donné par... Ah oui, non, non, mais pas de problème. Comme j'ai dit, si vous avez besoin plus d'éclaircissement sur ça, je peux. Yeah. You need to train yourself to do it. It's not enough to try it. You need to train yourself to do it. Okay? When it comes to the, okay, but, okay, pa de pwoblèm, Sè Margaret. When it comes to pray without ceasing, it's a training. That's what I'm saying. We need to train. You need to be trained. Lè m te ann Ayiti, m pa t konnen sa m ap di w. Gen anpil bagay ke m ap di jodi an la, se pandan m vin Ozetazini ke Sentespri vin jwenn mwen pou l ansenye m yo. M wish ke m te swete ke m te konnen yo lè n te nan koral la ansanm nan. M te swete m te konnen lòske nou te nan legliz de Dieu de la prophétie ansanm. Ok? Donk, gen yon byeneme m ap eseye add la, pa bliye, if you need, alò nou rive nan lè pou nou deplase, si w rive, si w kapab mete telefòn nan konsa, pa mete l konsa, donk sa ka fasilite w pou monte pi rapid. Ok, sa t ap vrèman fè m plezi, jodi a la m ap rann mwen kont ke nou pa meprize apèl mwen an. Donk, gen anpil dèfwa m mande nou pou nou monte, nou pa monte. Jiskaske m ale. And that's sad. I'm just kidding. Ok. Bon m di w byeneme, gen anpil bagay yo ta dwe ansenye nou nan école du dimanche. Gen anpil bagay yo ta dwe ansenye nou nan lekòl teyoloji, yo pa ansenye nou li. There's a lot of things that we should have been trained, you know, on them, oubyen about, kòm te ka di sa, they should have trained us. But, malerezman, nou pa, ok, malerezman, nou pa gen okenn proper training about them. Yo pa ansenye nou vrèman kòman pou nou kreye tan avèk Bondye. We have not been trained on that. How to create time with God. It's not about a position, but it's a disposition. Ebyen, malerezman, gen yon byeneme m ta pral fè pou l monte la. Do, bon, m eseye. Ok, byeneme k t ap monte, eseye add ou ankò. Eseye add ou, m ap pran yon dènyè fwa. E avan ke nou ale. Mèsi pou tan w, mèsi pou lanmou sa yo k ap monte la a, sou ekran an. Nou di Senyè a mèsi pou sa. Pou, se yon gras pou nou ansanm, se yon gras pou ke jiska prezan ou la a. E mèsi pou tan w, mèsi pou kesyon ki te poze, pa gen yon kesyon ki pa dwe poze. E mwen remèsye w pou sa, pou patisipasyon w. Thank you guys for being here with us, and thank you for your participation. Bueno, so thank you, man, for being with us. Unfortunately, I cannot get you on board. I tried, but it's not working for some reason. I don't know. But you know, check your internet connection as well. Your internet connection can make a big difference. Yeah, your internet connection can make a big, big difference. Ok, ebyen, zanmi m, se nan moman ke nou pral, n ap met deyò. Mèsi paske w te la avèk nou e nou priye ke sa w te tande yo, ou kenbe yo. And pray that, you know, you will apply everything that you have heard today. And kòm mwen di w, m pa gen pretansyon ke tout sa w te dwe tande, ou tande yo. Tout sa w te dwe konprann, ke w konprann yo. paske m pa gen tout konesans. M priye ke Senyè a fè w gras, beni w, kouvri w, ede w, ke pwisans li kapab kouvri w. I pray that God will bless you, will keep you. And your mind, your eyes will be open on who you are and what you already have. And so you can use your faith in another dimension. Okay. Okay, Hebrews 13, verse 17. Okay. Yeah, Brother Nosa, you know, probably tomorrow, if we have the chance, I think we can work on that. So I'd love to have you on board, man of God. So, yeah, m t ap renmen ke, amen, I receive in the name of Jesus. Amen, Sister Soette. Yeah, we can work on that tomorrow. I'm gonna read the text, so. Yeah, it says, obey your leaders and submit to them, for they keep watch over your soul. Yes, sir. And they will give account for their work. Let them do this with joy and not with complaints. For this will be no advantage for you. Amen. Man of God, that's true. Yeah, tomorrow, you know, man, we'll do that. People of God, God bless you. Much love in Jesus' name. Thank you very much. Mèsi anpil. Plis lanmou. Ke Senyè a fè nou gras nan non Jezi. Mèsi anpil paske nou te la. E nou, ankò yon fwa, n ap mande w pou kontinye share live sa, espesyalman avèk yon moun ki bezwen tande bagay sa yo. Yon moun ki pa gen tan avèk Dye, yon moun ki pa gen tan avèk Bondye. Yon moun ki pa menm konprann ni pye ni tèt Bondye menm, ki pa menm konprann kòman pou l sèvi Bondye. Share live sa ansanm avèk yo. Ok? There's a lot of groups that you're part of. Share it. Gon pakèt gwoup ke w ladann. Pataje l ansanm avèk mwen. Silteplè. E nou remèsye w anpil. E nou priye ke Senyè a kapab beni chak moun ki te la. Person comes who wants to, ok. M espere w monte kounya. M espere ke Senyè a beni chak moun ki te la ansanm avèk nou. Mèsi anpil ankò yon fwa paske ou te la. Nou apresye tan ou. We really appreciate your time. Israël Pierre, welcome, bienvenue. Gen yon byenneme ki bezwen monte, ban m wè si m te ka pran li, epi apre sa, n ap ankò yon fwa di babay avèk tout moun. Ok, check your internet connection. Tcheke koneksyon entènèt ou a. Kote w ye a, paske sa ka yon faktè ki ka fè ke ou pa ka monte jan w ta dwe monte. Ok, ta sanble ke. Ok, byenneme, ebyen, si toutfwa nou gen posibilite pou nou monte demen, si Dye ve, tout moun ki ta renmen monte yo, n ap wè si nou te ka fè sa demen, si no answer, unfortunately. God bless you guys. Bye bye.